Nou tout lè nou fenk kòmanse ap filme videyo avèk telefòn ou avèk yon kamera pwofesyonèl, rale telefòn nan ou baleye espas la de goch a dwat oubyen de dwat a goch. E m gen enpresyon li otomatik lakay anpil moun. Anpil nan nou fè l san nou pa menm rann kont. Yo rele mouvman sa pan. Men anpil fwa tou, lè nou fè l, nou pa menm konnen kisa n ap kapte. Nou vin filme videyo a san objektif. Dayè se yon mank preparasyon ki fè premye erè nou fè anpil la se filme videyo a san okenn objektif. Nou pa menm konnen kisa n ap filme ditou. Lè yon debitan ap filme, bon, m te debitan tou, li pa gen okenn pozisyon ansanm avèk kò l. Li panse li dwe filme tout bagay, li pa dwe kanpe an plas. Menm 4 segond li p ap pran sou yon sijè. Sa vle di, l ap filme tout bagay nèt san l p ap filme anyen ditou. Dèfwa telefòn nan ap souke, ou gen dwa pa menm ka eksplwate 2 segond nan 10 segond sa w sot pran an. Olye ou pran kamera a w ap vire l de goch a dwat, de dwat a goch, oubyen w ap avanse, w ap mache, epi videyo a konn pa menm stab, pito ou kanpe yon kote epi w mete kamera nan yon pozisyon ki stab oubyen telefòn nan yon pozisyon ki stab, ou fè yon plan ki statik. Se kòmsi telefòn nan te sou yon trepye, ou kenbe telefòn nan epi w kapte sa w ap kapte a pandan 10 segond oubyen 15 segond.